Nou gen yon responsab nan komin Trou du Nord, avè l nou pral pale, paske gen moun ki wè moun ap vin enskri, ap mande èske se vote yo vote. Jodi a nou te pwomèt, ansanm avèk nou, nou gen jèn sa ki se kòdonatè, Mesye Charlotin, se avè l nou pral pale, ki pral pote plis presizyon pou nou. Mesye Charlotin, bonswa, se yon plezi aswè a pou ansanm avèk nou nan Haiti TV. Kòman nèg ye? Bonswa Frandy, e bonswa e dyaspora ayisyèn nan. E se yon plezi mwen aswè a pou m ka patisipe ansanm avèk ou e kesyon pou kapab pote e kèlke enfòmasyon pou moun k ap viv nan dyaspora a sou sa ki gen pou wè ansanm avèk enskripsyon elektè e atravè peyi a. Donk, se yon plezi, m lakay mwen. Anfèt, mwen se Ronaldaro Charlotin, e m ap viv nan komin Trou du Nord, nòdès peyi Dayiti. Mwen se kòdonatè ADRE, pou mwen di ADRE, ki vle di, A vle di se ajan, D a vle di direksyon, R a se rejis elektoral. Donk, mwen se kòdonatè ADRE pou komin Trou du Nord. Donk, mwen atache avèk BEC. Ok, sa fè plezi e tout moun k ap swiv ou sou Haiti TV, yo pral gen plis enfòmasyon paske lontan lè te gen eleksyon pa t genyen elektè te vin enskri. Jodi a, dabò, èske w ka di nou kisa ki enskripsyon pou elektè yo? Ok, e ide a, kote ide a soti? Se vre nou konnen ke an Ayiti nou gen ONI ki se Office National Identification ki jere kesyon idantite an Ayiti e ki te gen CEP a pou li kapab te kesyon pou òganize eleksyon pou wè moun, kantite moun ki gen nan peyi. ONI bay yon lis moun ki gen kat idantifikasyon nasyonal, sa nou rele kat elektoral la. Men, CEP a vin konstate aprè Biden epi aprè kriz sekirite ki gen nan peyi a, gen anpil moun ki deplase. Pa egzanp, gen deplase entèn, gen deplase ekstèn. Gen moun ki kite Pòtoprens pou vin nan seksyon, nan pwovens yo. E konsa tou gen moun ki kite Ayiti pou ale viv aletranje. Men moun sa yo te gen an posesyon yo on SIN. SIN nan se kat idantifikasyon nasyonal. Men lè ONI remèt bay CEP a lis lan, non moun ki deplase yo toujou ladan l. Pa bliye ke an Ayiti, si tankou ou pa nan tèl komin, ou p ap ka vote nan tèl komin. E se lè sa a, e nan ansyen tan an, nou te vin itilize sa yo rele transfè. Mwen pral oblije yon transfè. Men, de preferans, CEP a vin pa fè l konsa, li kounya la e fè, li pase sa ki rele enskripsyon elektè. Enskripsyon elektè a se yon bagay ki soti nan direksyon rejis elektoral e bò kote CEP a paske gen plizyè direksyon. E se apati de la CEP a pral wè ki kantite moun ki enskri. Lè nou gen moun ki enskri yo, pou tout peyi a nou pral vin gen sa ki rele yon lis nasyonal e yon lis elektè nasyonal. E aprè nou fin gen lis elektè nasyonal la, nou pral vin gen lis elektè depatemantal. Yo pral di, bon, ok, moun sa te enskri pou tèl depateman, donk pral gon lis ki pral pou tèl depatman. E aprè yo fin gen lis depatman an, yo pral fè sa ki rele lis elektoral kominal, paske nan komin yo gon ansanm de moun ki vote. E ki pral vote. E lè yo fin gen lis pou komin yo, ou pral vin gen lis elektoral seksyon kominal, e apati de la ou pral vin gen lis biwo vòt epi lis sant de vòt. Se nan objektif sa, CEP a mete kesyon rejis elektoral. Pou m fè swit a kesyon, èske moun ki anrejistre yo tou vote? Non! Moun ki anrejistre yo pa tou vote. Moun ki anrejistre yo se moun ki di, mwen la, m ap viv nan peyi a e m ap patisipe nan pwochèn eleksyon ki gen pou òganize nan peyi a. Mèsi. Trou du Nord genyen 3 seksyon kominal, Wòch Plat, Roukou, Gasen. E èske se ou menm ki sou kontwòl tout biwo sa yo gen? Ansanm konbyen biwo ki gen pou moun kapab pase enskri? Anfèt, pou tou le 3 seksyon kominal epi santrevil, nou gen 9 CIV, e ki m te di w deja, CIV la se Sant Denskripsyon e de Vòt. Nou gen 2 pou Garcin, ki se twouve yo lòt bò pon. Nou gen 2 nan santrevil la, ki se yonn nan lekòl nasyonal fiy e gason Trou du Nord, epi lekòl Sen Dominik Savio, sa lekòl nou rele lekòl Kay Frè a. E nou pral gen, nou gen yonn Dibison, nan lekòl nasyonal Dibison an, nou gen yonn Pilèt ki se lekòl nasyonal Pilèt la, epi nou gen yonn Kachiman nan lekòl nasyonal Kachiman an, epi gen yonn Jiswo sou wout Fwas la, ki se lekòl nasyonal Jiswo, epi gen yon lòt ki twouve l nan lekòl nasyonal Wòch Plat. E ban nou, pou de ki lòt bò pon yo, Gasen, nan ki kote yo ye? Li genyen lekòl Gasen an anfas lopital Los Angeles la, epi li genyen dezyèm nan ki twouve l nan lekòl presbiteral la, lè w fin kite mache chabon an. Ok, la ou pale de depatmantal, ou pale de komin, ou pale de seksyon kominal. Èske si yon moun ta ap viv nan seksyon kominal, li ka pase fè anrejistreman nan komin nan? Wi, yon moun k ap viv nan yon seksyon kominal kapab pase fè enskripsyon nan komin nan. Sepandan, moun sa, se kote li enskri a l ap ka vote. Donk, si moun nan soti nan yon seksyon kominal, l al enskri nan yon komin, li p ap ka vote nan seksyon kominal la, li pral vote kote li enskri a. Donk, sa vin fè ke li p ap ka vote yon azèk, li p ap ka vote yon kazèk. L ap sèlman kapab vote yon kandida pou depite, yon kandida o sena, l ap ka vote yon prezidan. Men, li p ap ka vote ni kazèk ni azèk paske konnen pa gen pòs sa yo komin lan. Donk, se majistra, epi depite, senatè, epi prezidan. Se la yo vin pèdi yon ti privilèj. Men, li enpòtan, si moun nan soti nan yon seksyon kominal pou li kapab enskri nan seksyon kominal la, nan yon sant de vòt, fòk li pa bliye tou kote li enskri an, se la l ap ka vote. Ok, men kounye a la, èske si yon moun pa enskri, èske li menm li p ap ka vote nan moman peryòd eleksyon an? Non, yon moun ki pa enskri p ap ka vote nan moman eleksyon an paske nan lis mwen sot di yo gen an, pa egzanp, lè yo voye yon lis nan yon sant oubyen ankò nan yon biwo de vòt, non moun sa p ap afiche, donk li pral oblije prezante avèk yon pyès idantifikasyon, m vle pale de kat elektoral, sa nou rele kat elektoral la, lè l prezante avèk li, yo pral chèche non l, yo pral di non, non w pa la, ou pral oblije chèche biwo kote ou te enskri a, men ou pa t enskri, sa vin fè ke pa gen okenn biwo w ap ka prezante pou w ka vote. Kounye a la, an nou vote, fòk ou kapab enskri. Ok, kounye a la, an nou wè patisipasyon an. Èske nou wè popilasyon an deplase vrèman pou vin anrejistre non yo? Bon, m panse ke semèn pase a, mwen m ka ba w yon ti kras enfòmasyon pou depatman kote m ye a. Pou depatman kote m te a, nou te gen plis ke, te gentan gen plis ke 10 000 moun. E depi nan dezyèm semèn nou te lanse lansman enskripsyon an, gentan gen plis ke 10 000 moun ki te gentan enskri. Donk sa vle di se yon chif ki moutre ke popilasyon an swaf eleksyon, bezwen eleksyon. Donk popilasyon an kòmanse deplase pou y al enskri. Ok, èske sou le plan sekirite, kòm nou konnen Ayiti nan moman an gen yon kriz k ap wonje peyi a, èske moun yo, yo gen, yo pa bezwen pè pou yo fè deplasman, sekirite tout bagay ok? Bon, m kapab di w kesyon sa se yon kesyon ki yon ti jan depase konpetans mwen. Pa bliye m ap travay o nivo yon komin. Men sa m kapab di w, pa fòseman pou m bay yon eleman de repons kòrèk, men sa kapab di w, se pa vrèman tout kote an Ayiti ki gen yon kriz ensekirite. Donk, gen depatman an Ayiti ki sef, gen komin ki sef, gen vil ki sef. Donk, se toutafè nòmal, gen anpil kote an Ayiti, moun yo ap ka deplase an tout sekirite pou y al enskri, pou yo ka patisipe nan pwochèn eleksyon yo. Komin kote w la, moun yo ka deplase san okenn pwoblèm, san kè sote pou yo vin fè anrejistreman? Wi, pa menm komin nan, men m ap di depatman an swa, se yon depatman ki sef. M pale de Nòdès. Ok. Kounye a la, an nou wè, kisa yon moun ap bezwen pou l kapab fè enskripsyon? Èske gen yon frè lajan li peye? Pataje avèk nou sa moun nan ap bezwen. Enskripsyon an fèt gratis, 100 goud. E m pa kwè ke gon SIV, lè m pale de SIV, SIV la vle di se sant enskripsyon e vòt. M pa kwè gon SIV ou pral parèt, on ajan pral mande w pou w kapab peye pou enskri. Li fèt gratis e ou bezwen sèlman an prezans ou yon kat idantifikasyon ki valid. Yon kat idantifikasyon ki valid. Mwen byen di valid. Fòk dabò li pa yon kat ki espire, fòk li pa yon fotokopi, fòk li orijinal. Kòm nou konnen sitiyasyon peyi Dayiti, kòman sèvis yo ye, moun yo fè kat yo, yo gen 1 an, 2 zan yo pa ka jwenn, e si moun nan pa enskri, e moun nan p ap ka patisipe nan eleksyon, èske avèk resi moun nan gen ki nan men l lan, l ap kapab enskri pou l kapab patisipe nan eleksyon an? Non, li p ap kapab, li pa kapab enskri ansanm avèk yon resi ONI bay pou li kapab enskri, li p ap ka enskri ansanm avèk yon resi ONI bay. Li pa kapab. Donk, de se fè, jan de entèvansyon sa yo, m panse ke se Leta peyi a ki pou ta fè yon entèvansyon rapid bò kote ONI pou moun ki gen anpil tan fè kat idantifikasyon yo, pou yo kapab jwenn kat kesyon pou patisipe nan pwochèn eleksyon yo. Pou yon jounen, konbyen patisipan w ka resevwa? Oh, bon. Nan yon jounen pou komin pa m lan, nou konn resevwa anviwon jiska 2 a 300 enskripsyon. Men pa gon efektif kòmsi si toutfwa ou rive nan chif sa w ap kanpe. Pa gen sa. Non, pa gen yon efektif pou kanpe. Men gen yon lè pou kanpe. Paske KEP a mete yon sistèm pou enskripsyon an, ki sou yon tablèt, yon materyèl de travay. E aplikasyon sa rele rejis votan, e li pa online. Li pa online. E se yon aplikasyon ki vrèman gon yon full sekirite sou li. Kesyon pou evite sa ki konn repete nan pwochèn eleksyon k pase. Donk, aplikasyon sa nòmalman, li ouvè depi 8 è di maten e l ap fèmen a 4 è de laprèmidi. Donk, apati de 4 è, ou pa ka fè enskripsyon ankò. Donk, si w gen moun devan apati de 4 è, moun sa ap oblije ale pou l retounen vin enskri nan demen. Men se de 8 è a 4 è. Donk, pa gen yon efektif pou fè pandan yon jounen, men gen yon lè aplikasyon ouvè, li disponib, gen yon lè tou, li fèmen. Ok, nou menm ki ap ba popilasyon an sèvis, nou prè, nou sou teren depi avan 8 è, paske si sa 8 è nou kòmanse, 4 è n ap fèmen, m panse ke 8 è start nou kòmanse? Wi, 8 è, ajan yo toujou lan swiv paske CEP a fè an sòt ke gen yon ansanm de dispozisyon li mete pou ajan yo. Pa egzanp, yo gen materyèl, yo gen yon biwo ki disponib. Epi tou, moun nan konnen, li konnen a 8 è fòk li deja prezan. Men m kapab di w, plizoumwen moun yo respekte orè travay yo. Donk, moun yo vin travay. Ok, nou sot wè lè nou kòmanse, lè nou fèmen. Kounye a la, ann nou wè, a ki lè, ki dat ki te kòmanse pou yon moun enskri e ki lè l ap fini? Ok, lansman an fèt depi 20 jiyè. Depi 20 jiyè, lansman enskripsyon elektè yo kòmanse. Men, sa kapab rive, li gen yon pwolongasyon, men annatandan, nou la pou jiska 19 oktòb. Ok, 19 oktòb, se dat k ap kloti pou yon moun p ap ka enskri ankò sou tout peyi Dayiti? Oubyen se sèl komin pa w la? Wi, sou tout teritwa nasyonal la. Ok, nou di w mèsi, kòdonatè, sa fè plezi. Si toutfwa ta gon mo w ap voye alandwa moun ki poko vin pase anrejistre non yo, kisa l t ap ye? Mwen menm, si m gon mo final ke mwen t ap di, mwen t ap di popilasyon an, peyi a pa kab kontinye sou ray tranzisyon sa. E li enpòtan pou nou kapab gen yon gouvènman an plas. E li enpòtan pou chak sitwayen leve, al enskri pou kapab patisipe nan pwochèn eleksyon ki gen pou òganize nan peyi a, paske desizyon peyi sa a se nou menm ki pou pran l, e se ansanm pou nou pran l. Petèt apati de la, n ap mete Ayiti sou yon lòt ray, paske tranzisyon pa janm pote anyen ki bon. Se sa toujou, e se sa ansyen prezidan an toujou di, e se yon eksperyans anpil jèn e tout popilasyon an ap viv. Tranzisyon pa pote anyen ki bon pou peyi a, donk li enpòtan pou Ayiti dote de yon gouvènman legal. Mèsi mesye Chaloten, sa fè plezi nan Ayiti TV, nou di w mèsi. Nou swete ke nou pale ankò e pa senpleman jodi a nou gen sou platfòm nan. Sa fè plezi. Mèsi bokou. Mèsi Frandy. Mèsi tout moun, au revoir, à la prochaine. Mèsi ou menm ki t ap swiv nou, ki t ap tande nou, e pou ke nou te kapab pataje avè w enfòmasyon ke w dwe konnen. Ou menm ki Ayiti, ki poko al enskri non w pou patisipe nan eleksyon k ap vini la, al fè sa, nou swete ke peyi a gen yon lòt vizaj, yon lòt chèf deta, yon lòt palmantè, yon lòt prezidan. Abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Sonje, Ayiti TV se pou ou.